Jeneralman, fi pa renmen verite. Men ki kontrè de gason. Lè gason poze kesyon, se pou l ka jwenn verite ak yon sitiyasyon, pou l ka tande opinyon lòt moun sou sitiyasyon l ap travèse a. Se pou sa l poze kesyon. Men ki diferan de fi, fi pa bezwen verite. Pou fi a santi l alèz fòk ou ba l manti. Se de sijè sa nou pral debat. Ret swiv videyo a jiska lafen. Jeneralman, lè yon gason poze kesyon, se pou l ka jwenn verite sou yon sitiyasyon oubyen li ka tande opinyon lòt moun sou yon sitiyasyon l ap travèse. Se pou sa, gason poze kesyon men ki diferan de fi. Fi pa bezwen verite. Li pa bezwen konn verite. Pou fi a santi l alèz, pou fi a santi ke li byen, li nan po l, fòk ou ba l manti. Lè sa ke l ap santi l alèz e l ap santi l byen. E fòk menm lè manje a sale, fòk ou di l manje a bon. Li byen l abiye, menm lè ke l pa t byen, li pa t fre, li pa t nòmal, fòk ou di l cheri ou bèl, menm lè ke ou pa bèl. Fi toujou vle pou w ap ba l manti. Menm lè ke fi a pa li pa yon bèl, bon bèl fanm, ou wè l fòk ou toujou di, waw cheri ou se yon bèl fanm. W ap gade byen pou wè menm yon fanm ki lèd, li lèd wi, ou menm ou konnen l lèd. Li menm tou l konnen l lèd. Ou di waw cheri gade yon bèl fanm, li kontan. Fi toujou renmen lè w ba yo manti. Men ki diferan li menm, ki diferan li menm de gason. Pou l santi l byen, fòk ou ba l manti. Men ki fòk ou ba l manti. Li pa bezwen èd ou lè l ap travèse yon move sitiyasyon. Li pa bezwen verite lanmou, ni li pa bezwen èd ou. Gen esepsyon. Pa egzanp, yon fi k ap travay nan biwo, li ka mande w. Li ka mande w pou verifye dosye sa a pou li. Li ka mande w pou fè enprimant lan fonksyone pou li. La se èd li mande w. Men yon fi ki esplike w pwoblèm pèsonèl li, yon fi ki esplike w kijan mari l ap viv mal avè l, kijan fiyanse l ap viv mal avè l, kijan mari l ap twonpe l, kijan fiyanse l ap twonpe l, kijan l konnen mari l la gen lòt fi, kijan l konnen fiyanse l la gen lòt fi, li gentan konn kisa pou l fè deja. Li pa bezwen opinyon w lan, ni li pa bezwen èd ou. Li jis bezwen yon moun ki pou pale avè l, ki pou di l kèlke bèl pawòl pou libere l de sitiyasyon ke l ap andire a. Li jis bezwen yon moun ki pou ede l travèse sitiyasyon sa a. Men li pa bezwen konsèy ou. Li pa bezwen opinyon w, paske li menm, li gentan konn tout sa pou l fè deja. Li gentan konn tout sa, li gentan konn tout sa pou l fè deja. Li pa bezwen ou ba l verite, ni li pa bezwen opinyon w. Li jis bezwen yon moun ki pou soulaje l ak bèl pawòl. Jeneralman, lè yon fi pale w de pwoblèm li, li p ap chache solisyon. Paske li gentan gen solisyon an deja. Li gentan konn solisyon an deja. Li kote konn ki, li gentan konn kisa pou l fè. Li gentan konn ki desizyon pou l pran. Li gentan konn kòman pou l rezoud pwoblèm nan. Pou l ta kapab santi l alèz, pou l ta kapab santi l nan po l, fòk menm sa l panse nan tèt li a, menm sa l gen nan tèt li pou l fè a, menm desizyon sa l gen nan tèt li pou l pran an, fòk ou ta kapab, ou menm tou, fòk ou ta kapab kore desizyon sa a, ou ta ka vini avèk yon opinyon ki sou menm fòm ak sa k nan tèt li deja a. Ou apiye l. Men ki diferan de gason. Lè yon gason gen madanm li, madanm li ap twonpe l, li toujou prè pou l ale oprè de zanmi l, li toujou prè pou l esplike sa avèk kèlke moun, li toujou prè pou l chache konnen kisa ki koz madanm li ap twonpe l, li toujou prè pou l chache verite. Èske gen kèlke bagay li pa reponn avèk bezwen madanm li ki fè madanm li ap twonpe l? Kisa ki koz madanm li ap twonpe l? Ki diferan de fi. Gason toujou ap poze kesyon lè gen yon pwoblèm pou l ka jwenn solisyon avèk pwoblèm nan. Men ki diferan li menm de fi. Fi pa renmen verite. Lontan nèg yo te konn fè yon bagay, kijan nèg yo te konn fè bagay la, toujou gen konn sa. Nèg la ka parèt la, li di fi a, li di fi a, m gen, papa m se sesi, papa m se sela. Oubyen, nèg la gen dwa ap poste l yon jan pou l montre fi a ke l gen nan men l, swa l gen lajan oubyen l toujou ap montre fi a yon seri de bagay ke l pa gen ditou. Epi rapid vit, w ap wè gen fi ki kouri renmen avèk nèg sa. W ap wè gen fi rapid vit ki kouri renmen avèk nèg la. Paske sa k fè sa, misye ap bay manti. Men se ofil di tan l pral dekouvri se te manti. Se te frè w sè a Frandy Le Penseur pou videyo sa. M espere ke ou tire yon leson nan videyo sa. Jan m abitye di l, ou tire yon leson e ke ou pral pataje videyo sa pou lòt moun tire leson e pou lòt, pou lòt, pou lòt, pou lòt ankò tire yon leson. Sa k fè kè m kontan, se chak fwa ou mete yon like sou videyo sa e w al abòne avèk chanèl YouTube nou an pou kominote Facebook la ka ouvè. Ou pataje videyo a e ou like videyo a, ou fè yon kòmantè. Ou al sou YouTube, ou abòne avè l, e lè sa a, m wè w ap sipòte m.